Papa Ayiti, se pa m tande w malad. Ah, pitit gason m, m pa bon menm non. Pye w anfle tankou se moun ki pran nan poud wi. M santi se Ayisyen ki ta met poud sa pou mwen. Ah, papa, si w ta mouri la, l pap bon pou nou menm non. Paske e sèl ou menm ki ka depòte ti Ayisyen pou yo vin refè peyi yo wi, papa nou. Bon, e sa m ap priye la wi. Bon, mwen jis vle voye tps la pou 2026. Mwen menm, antanke dirijan Ayiti, m pa ka nan bagay konsa. Se mwen pou ki konnen kilè pou bay Ayisyen yo tps. Ah, pitit gason, m poko anfòm non pou m ta fè w yon bon repons. Men se lè m fin bon nèt wi n ap ka pale plis. Pitanm. Ah, papa nou fon jan pou nou wi, paske peyi nou, se sèl ou menm ki ka ede nou bat pou ekipe w pou delivre Ayiti. Pou depòte tout moun nèt, menm madanm ou.